Di bagay la pran yon lòt nivo konplètman, konplètman la, sèt fwa si se Depateman Deta ki reyaji nan menm dosye Boubou a, nan menm dosye Reginald Boulos la, men atansyon sèt fwa si, se pa senpleman Reginald Boulos, ebyen piske gon nòt ki sòti la bò kote Depateman Deta, depi se moun ki gen rapò dirèkteman ou endirèkteman avèk gang ann Ayiti, pou pa di ekip Viv Ansanm nan, ebyen gen posibilite pou yo depòte w la. Sa vle di kwa? Nou pral detaye pou ou, paske nou konnen te gen plizyè lis, gen plizyè nèg ki te gen sanksyon kote ke non yo t ap site pa rapò ak Viv Ansanm, pa rapò ak gang. Mezanmi, pral gen kouri, deja gen kouri, van vire total, total, total. Evidaman, ban mwen deja salye Salomon Lano Pistael. Wi, Reginald Boulos, ebyen, misye pran ankò pi gwo kou. Apre arestasyon Boulos la, ebyen nou wè Depatman Deta sòti nan silans li, Fox News sòti nan silans li, anpil nèg ki t ap pran pòz Reginald Boulos se as ki te arete l, ebyen gen koze dan la piblik. Edumine, n ap rete sou Reginald Boulos anvan nou antre avèk Sekretè Deta ameriken an Marco Rubio ki fè sòti la nan silans li. Kote la misye menase gen anpil nèg la. Mezanmi wa wè m te bay nimewo a gen moun ki ta ap ri Jimmy. M te di moun yo depi moun kote yon politisyen ye rele ICE. Ebyen nou kapab di jis avan nou antre avèk Marco Rubio enben Sayel Leonel Fox News an. Fox News an enben ki sòti Fox News an ki sòti yon atik la kote yo pale Reginald Boulos enben selon Fox News ICE te arete Pierre Reginald Boulos, rezidan pèmanan lejitim Etazini, sitwayen Dayiti pou dèske li te kontribiye nan destabilizasyon Ayiti, kolabore avèk dirijan gang ayisyen yo, lye avèk òganizasyon teworis etranjè. Sa vle di, Reginald Boulos non sèlman avèk Viv Ansanm, men yo lye Reginald Boulos avèk òganizasyon teworis etranjè. Lè m ap di w Libanè sa yo, se pwoblèm yo anndan peyi a, enben, anpil moun, nou te wè fanatik Reginald Boulos yo, yo pran radyo, yo di se pa ICE ki te arete Reginald Boulos, se imigrasyon. Nou wè gen anpil divèsyon, kòmkwa Reginald Boulos se fo, se fwod. Yo menm di ankò, Reginald Boulos se kesyon tps. Yo bay tout manti k genyen. Bwavo Valerio Saint Louis. Valerio Saint Louis di mi, fò nou te chapo ba devan l. Valerio Saint Louis, vanyan gason, lè w fè sa k bon, nou bat bwavo pou ou, men lè w fè sa k pa bon tou, n ap korije ka yo nòmalman. Paske se Ayisyen, Leonel, nèspa, Valerio Saint Louis, jodi a la, m k ap di w, enben la ankò, nou t ap twouble, nou ap twouble nou, enben Valerio Saint Louis, ki met koze deyò, epi jodi a wè Fox News, enben li met verite a deyò, Jounalis tankou Wendy Remedy, jounalis 1000 goud yo, jounalis gè manman yo, jounalis ke Reginald Boulos konn achte djòl yo a, enben jodi a Leonel, enben nou kapab pale, yo gen amigdal, bagay la difisil, konplike Leonel, Fox News mete bagay la deyò, enben n ap bat bwavo pou Valerio se Leonel. Mesye, se pa, se mwen menm pa pral nan pale de Fox News, se Valerio, se Valerio Saint Louis ki met enfo an deyò medam mesye se Valerio ki vin avèk li mwen menm pou mwen menm si e sèten si Valerio pat sòti ak pat sòti a enfo sa e ekip Boulos la non sèlman yo gen lajan pou achte tout jounalis an Ayiti men jounalis ki Ozetazini yo lè cnn e lè ABC etc se menm prensip lan wi. Se senpleman sa koute pli chè. Ekip Boulos la gen lajan nan men yo pou yo ta bay yon voum kòb la, fè lobi pou non l pa t sòti, pou pa t konnen, medam mesye. Se menm bagay la. Se youn nan rezon ki fè ke nou retire chapo nou devan Valerio, medam mesye, paske san Valerio, nou pa t ap konnen. Ou pa wè, malgre tout nòt k ap sòti la, ou pa wè yo pa vle asosye Boulos avèk asasina prezidan Jovenel, pandan ke Valerio li menm nou konnen l gen kontak, epi misye se yon tip ki trè fyab. Ebyen enfo sa yo, jan nou di l pa gen anyen k ap fè nou retire non Reginald Boulos nan asasina prezidan Jovenel Moïse e pou pa di nan asosyasyon avèk gang yo. Valerio nou di w bravo epi fòk Valerio trè trè pridan paske misye se si e sèten gen anpil nèg ki rayi l la, misye chaje ak ènmi. Men brèf, jan nou di l, medam mesye se ti pa ti pa n ap pran yo. Wi Lionel. E olye de Fox News, ann di, nou menm, menm nou menm la nan Moun Afè Bon TV, nous étions l'un des premiers médias ki te konfime enfòmasyon an, byen ke sous nou, li te de plizyè. Sous nou te, sous nou se Valerio la, Valerio, Valerio l te ye, pa t lòt. E, alò, n ap pale de medya an liy, Jimmy. Alò, sous nou te, li te Vale, nou te pize sous nou de Valerio egalman. Men, olye de Fox News jodi a la, Fox News, enben, ki se yon medya pwo-repibliken, ki jis konfime sa ke nou menm nou te deja di avan, depi dè jou avan. Men sepandan, il est bel et bien, enben, e sèten kote ke, jisteman, e nou kapab di, Reginald Boulos, enben, l ap gen non sèlman 31 jiyè k ap vini la pou ke l ap kapab devan jij, e nou gen non jij la, men osi se konfime gen plizyè lòt pèsonalite, non sèlman ki te gen sanksyon sou do yo, men osi plizyè lòt rezidan ameriken, rezidan pèmanan, enben, moun sa yo la, Depatman Deta apèn sòti nòt, y ap gen pou yo depòte tout moun sa yo ann Ayiti. Sa vle di la gon miltitid endividi la, de moun ki lye avèk, ki gen enplikasyon avèk gang Viv Ansanm nan, k ap gen pou depòte ann Ayiti. Donk, mezanmi, y ap voye moun yo vin viv avèk gang parèy yo. Mwen panse la ankò yon fwa se yon gwo kou. Donk, pèp la degaje nou, men gen anpil, gen anpil, anpil lòt enfòmasyon k ap soti la kote ki relatif avèk, enben, dè endividi ki lye avèk gang ann Ayiti k ap gen pou depòte ann Ayiti la, ikonpri dè zansyen prezidan, dè zansyen senatè, pou site sa yo sèlman, Salomon, enben sa ki vin mete lwil sou dife a pa rapò avèk nèg ki nan enplike nan kraze peyi a. Men bò kote popilasyon, kontantman, se gwo selebrasyon paske jodi a Ayiti ap jwenn jistis.